Gwo bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou m ansanm avèk nou pou m analize aktyalite foutbòl lan, Copa America, Koup d'Ewòp, men jodi an se Koup d'Ewòp ke m ap analize, sitou kalifikasyon ekip italyèn nan, yon kalifikasyon nan goumen, yon kalifikasyon a la rache. Itali ki kalifye pou uityèm de final Koup d'Ewòp lan, se yon ekip italyèn ki te soufri anpil kontre La Kwasi. Ekip kwowat lan ouvri skò a nan 55èm minit. Ebyen aprè gòl lan Itali ki monte sou ekip kowat lan. La Kwasi te kapab kalifye. Li t ap gen 4 pwen, li mennen 1 0 jis nan 98 tièm minit ekip kowat lan li ankese gòl egalizasyon an. Mwen menm, mwen renmen lè ekip ap jwe pou ekip la gon garanti, pou ekip la gon sètitid pou li gen pye l sou match la. A oken moman done, menm si Kwasi t ap mennen, li pa t genyen match lan. Paske se Litali, yo souvan di, foutbòl lan, dye foutbòl lan li apatyen a gran ekip. Les dieux du football appartiennent aux grandes équipes. Ebyen se sa ki rive Kwasi. Kwasi mennen, gen kote pou yo atake, yo pa atake. E pandan ke m t ap kòmante match lan sou Radyo Koulè FM, mwen di, sa k te rive Brezil an 2022 an nan kar de final kont Kwasi, kapab rive ekip kwowat lan kont Litali, paske yo ap mennen, yo deside kalme jwèt lan, yo poze poze, ekip lan ki pa deside atake ankò, menm si yo gen posiblite a fè kont atak lan, yo pa fè l. Ebyen ekip italyèn nan pral sòti jwèt li. Gen moun ki repwoche Itali menm si l kalifye. E si Itali t ap jwe ak yon ekip ki kapab ba l plis pwoblèm, paske n ap gade Kwasi se yon ekip ki ap fè efò, yon ekip ki pa t ka bat Albani, yon ekip ki pèdi 3 0 kont Lespay, se vre ke Espay se yon gwo non dènye tan sa nan foutbòl mondyal lan, men la Kwasi li pa t enspire konfyans. Ebyen, Itali ki pral fè nul lan nan fen match lan. Chapo avèk Luciano Spalletti, se premyè patisipasyon l ankò nan yon konpetisyon avèk Litali. Spalletti kalifye ekip lan pou dezyèm tou, uityèm de final. E sa m renmen nan Itali, se mantal ekip sa. Itali se c'est une équipe gagnante. Ekip sa yo, se lè match fini yo pèdi. Sa yo se mantalite. E se sa k fè, malgre Itali li gon karans nan pwodiksyon jwè foutbòl, malgre sa, seleksyon italyèn nan ki toujou rete konpetitiv. Ebyen ekip italyèn nan ki fè nul lan avèk yon bèl aksyon de Riccardo Calafiori. Jiska prezan se youn nan pi bèl satisfaksyon Itali nan koup dEwòp lan. Calafiori yon defansè santral k ap jwe nan Bolòy. Nou wè jan l evolye nan Bolòy, se youn nan jwè ki atake espas, se youn nan jwè ki pèmèt aske ekip li kreye sinonb lan lè ekip li ap atake, ebyen misye ki gen tandans dekale a goch lan, dayè misye fin jwe match lan ansanm avèk Bastoni kòm 2 aryè santral yo. Ebyen misye se yon jwè foutbòl ki bay alan. Jodi an, tip de defansè santral sa yo, yo enteresan, yo itil, yo alamòd nan foutbòl mondyal. Nan defansè ki pa sèlman kapab degaje, ki pa sèlman e kapab jwe long dan le tan, defansè yo se de jwè, n ap pale de defansè santral yo, ki pran balon, voye l devan, balanse balon, yo konn kalifye yo de jwè ki gen bèl relans, se de jwè ki genyen long pas. Ebyen jodi an, Calafiori, misye ki rantre nan lis defansè modèn yo. Se yon defansè ki gen kapasite pou l remoute avèk balon an. Dayè gòl Itali make an, se Calafiori ki fè pas lan e adwat misye fann tèren an, li moute l pral jwe pou Zaccagni. Zaccagni ki rantre, li pèmèt aske Litali li make gòl egalizasyon nan 98 tièm minit. Ekip italyèn nan debi l lan te parèt timid, Itali te dakò, li kapab genyen kalifikasyon avèk yon match nul 0-0 ou ankò yon nul jan ke l fè l la. Paske Itali te vin kanpe nan kan l, li t ap opere pa dè kont, Kwasi ouvri skò a. Ebyen lè Kwasi li ouvri skò a se lè sa Itali li deside jwe. Anpil moun kritike fason ke Itali li jwe a. Mwen menm, mwen dakò lè n ap mache avèk letan. Mwen dakò ke foutbòl lan modènize. Men gen ekip, yo gon bagay nan tèt yo. Yo gon filozofi, jan yo abitye jwe a se konsa yo jwe. Paske w ap pale de modènizasyon, se lòske gen siksè. Men otomatikman ekip lan kòmanse pa fè bon rezilta. Otomatikman ekip lan ap pèdi, ebyen lè sa a moun pral pale yon lòt jan. Moun pral di ke Itali li chanje. Moun pral di ke e se pa foutbòl italyen an sa. Italyen se son foutbòl de rupture e son foutbòl defansif. Se sa moun pral di. Sa vle di sa ke yo bezwen se rezilta a. E depi pa gen rezilta, moun ap pale, moun ap kritike. Mwen, m ta renmen wè yon Itali ki jwe yon foutbòl de kalite. Nan koup d'Ewòp 2021 an, koup d'Ewòp 2021 jan 2021 an, Litali nan debi konpetisyon an, jiska match kont Lespay lan, se yon ekip ki te met balon atè, k ap fè balon an sikile, ki deside òganize yo depi nan pwòp mwatye tèren l. Men jodi an, nou konnen ekip sa ki te nan yon kriz, E seleksyonè a kite l nan mwatye wout. Wi Spalletti se yon antrenè ki jwe yon foutbòl ofansif, men Spalletti pa repite pou yon antrenè ki pratike yon foutbòl chanpay, ki fè yon jwèt kote ke l ap pran balon an apati de gadyen an pou rive devan kan advès la. Se pa konsa ekip Spalletti jwe. Ekip Spalletti se yon ekip voukap voukap, se yon ekip ki jwe an tranzisyon, se yon ekip ki ale rapid. Itali kalifye, Se yon gran non nan foutbòl mondyal la, 4 koup di mond, li genyen 2 koup dEwòp. Ebyen, piske Itali li kalifye, kèlkeswa ekip ki pral jwe kont Itali an, li gen travay pou l fè. Paske se Litali. E fason yo kalifye a, mwen kwè ke ekip italyèn nan, l ap grandi nan konpetisyon an. Itali k ap genyen pou l pwogrese paske a chak match yo, nou dekouvri yon lòt vizaj nan ekip italyèn nan. M di sa, Spalletti, se premyè konpetisyon l ap jwe. Sa vle di nou dwe tann Spalletti, li manke eksperyans lan. Nan Lespay, gen Luis de la Fuente, ki li menm jwe Lig dè Nasyon avèk ekip lan. Misye gen yon tan de preparasyon ki nètman diferan de Spalletti, se nan konpetisyon an l ap prepare ekip lan. Men jiskaprezan, n ap asiste avèk yon ekip italyèn ki gen pwomès. Se yon ekip dezyèm tou an kapab bay pwoblèm. Itali abitye nou a dè senaryo kote ke li pa t twò konvenkan nan premye tou epi dezyèm tou an li leve nivo an. Ebyen Itali ki kalifye pou uityèm de final, n ap pral tann li pou nou wè kòman ke li pral konpòte l. Lespay, se te dezyèm match nan jounen an. Lespay pa t gen anyen li ta pral pwouve. Kèlkeswa jan sa ye, Lespay li gen garanti ke li t ap kalifye. Se vre ke Lespay te kapab toujou pa premye, menm si li bat seleksyon espanyòl lan 1 0, men depandaman de kantite gòl Itali te fè, si Itali te genyen, Espay te kapab dezyèm. Ebyen jodi an, Luis de la Fuente, misye remanye ekip lan, Ferran Torres jwe, Zubimendi, Mikel Merino, Vivian, e nan jwè ki te abitye jwe yo kòmanse match lan pou Lespay jodi an, se sèlman Laporte ki te jwe nan dezyèm match lan ki te kòmanse pou Lespay. Ebyen Lespay genyen Albani 1 0, e se sèl ekip jiskaprezan ki fè 9 sou 9 lan, ekip Lespay lan, e se ekip apa de bon Portugal ki te fè 2 viktwa, ebyen Lespay li pran devan, li fè 9 pwen sou 9. Bravo avèk Luis de la Fuente ki konstwi yon ekip konpetitiv. E Lespay li montre ke li gen kapasite, anplis ke li kapab atake, yo kreye okazyon danje yo, yo elabore. Men ekip sa a gen frap de bal. E lòt bagay ke m apresye nan Espay, se ke genyen Pedri. E Fabian Ruiz, a leksepsyon de Rodri, ki rete nan yon wòl de regista, ki rete nan yon wòl dòganizatè, ki rete nan yon wòl meneur de jeu, ebyen Lespay avèk 2 milieu de tèren li yo, yo bay alan ofansif lan, Pedri e Fabian Ruiz, li itil ekip espanyòl lan. Nou te repwoche Lespay pou sa, Ebyen, Luis de la Fuente, li pa sèlman yon antrenè ki wè pozisyon balon an, men pa moman, Lespay jwe an tranzisyon rapid avèk Nico Williams ki ale rapid e Lamine Yamal, se yon ekip espanyòl ki altène le jeu de possession, le beau jeu avec un football de transition. Ebyen, Lespay sa a, se jodi an la meyè ekip premye tou Koup d'Ewòp lan. Se vrè ke Lespay ankò li manke make gòl, ekip lan ki maladwa devan gòl lan. Men ekip espanyòl sa a te bat Kwasi 3 a 0. Lespay li bat Litali, e kèlkeswa jan Litali ye, n ap raple Itali se ekip chanpyon an tit lan. Li bat Itali, se vrè ke se 1 0, men Espay te genyen pye l sou kou Itali. Men sa vle di ke Lespay 9 sou 9, avèk yon foutbòl de kalite, e sèl ekip kote ke majorite jwè yo jwe pou seleksyon espanyòl lan, ebyen ekip sa a, ki gentan fè plis de 20 jwè jwe, e l ap genyen l fè 9 sou 9, se jiskaprezan meyè vèsyon ki genyen nan Koup dEwòp la. M te trè kontan m te kapab ansanm avèk nou. Randevou demen avèk yon lòt nimewo. Abòne avèk paj Facebook iDance e paj Facebook Spòtografi. Lage emisyon an tout kote. M ap tann kritik nou.